Pafwa, mwen konn rankontre de zanmi nan lari k ap dyaloge swivan de mas, youn nan eleman de pwoteksyon ki enpòtan anpil ke nou itilize kont maladi kowonaviris lan. Yo konn ap dyaloge kote ke yo fè konnen chak fwa ke yo itilize mas lan, yo vrèman pa santi ke yo byen. Donk, yo konn ale pi lwen pou yo di ke yo pa alèz ditou a mas lan. E se sa k fè ke ou konn remake pafwa ou rankontre yon moun, menm itilize li pa itilize mas lan, se paske li pa santi li byen ansanm avèk li. Se yon bagay ki nòmal paske nou pa t gen abitid itilize l, ou konprann? Nou pa t gen yon abitid fonksyone nan jan ke n ap fonksyone kounya, paske maladi kowonaviris lan vrèman ap fè anpil dega, sa rann ke nou oblije ap chache mwayen pou nou adapte nou a yon pit seri de bagay. Ann al gade ansanm avèk mwen e kòman, kilè e ki kote nou dwe itilize mas lan. E se konsa tou nou pral rive konnen ki enpòtans e ki konsekans li genyen nan lavi nou. M ap envite w kontinye gade videyo a nan tout entegralite l, mwen pral pran yon ti poz m ap retounen nan kèlke segonn. Ki enpòtans ak konsekans mas ke n ap itilize a genyen sou sante nou? Jiskavan m antre nan devlopman videyo a, mwen pwofite okazyon sa pou m salye chak moun ki te pran le privilèj abòne ak chanèl la, ki te ede m pataje videyo yo, e ke nou te like videyo yo. Sa vrèman fè m plèzi e mwen kontan le fè ke nou ankouraje m e n ap kontinye ankouraje m avèk pwojè sa a. M espere ke chanèl la grandi e mwen di nou mèsi anpil ankò yon fwa paske se pa rapò avèk nou ki fè chanèl la kapab rive nan nivo sa a. Ann al swiv videyo a avèk anpil atansyon e konsa n ap konnen ki konsekans ak enpòtans mas ke n ap itilize a genyen sou sante nou. Il est vrai que kach-nen se yon eleman de pwoteksyon ki enpòtan anpil ke nou itilize kont maladi kowonaviris lan. Men, èske nou konnen tou ki konsekans ke l genyen sou lavi nou? Èske nou konnen ki konsekans ke l genyen sou sante nou e kisa ke l kapab koze nan lavi nou? Ki dega ke l kapab pwodui nan lavi nou? Il est vrai que kach-nen an se yon eleman depi maladi kowonaviris lan fè aparisyon l ke yo di ke li trè trè enpòtan pou nou itilize mas, bagay sa yo. Men pa bliye, kò a li menm gen yon eleman ki enpòtan anpil ke l dwe resevwa, eleman sa li pa lòt ki se oxygène de l'air. Yn fwa ke kò a li menm li pa resevwa kantite de oksijèn ke l dwe resevwa, sa kapab koze yon pakèt maladi rantre lakay ou. E lè maladi sa yo rive sou ou, yo kapab mennen w nan peyi san chapo. E se pou sa mwen fè videyo sa, mwen vin eksplike w kòman, kilè e ki kote ou kapab itilize mas lan. Ou dwe itilize mas lan. Men sepandan, m ap pwofite okazyon sa pou m di w ke maladi ke kò a kapab resevwa pa mank de oksijèn, li rele apoksi selebral. Kisa apoksi selebral la ye? Se yon mank de respirasyon, yon mank de oxygène de l'air, se yon diminisyon de oksijèn nan sèvo a ki kapab pèmèt ke gen yon ensifizans de san, ok, de sikilasyon de san ki pa fèt anndan sèvo a, se lè sa a nou kapab pale de apoksi selebral. Nòmalman, nou dwe itilize mas la chak fwa ke n ap soti nou pral fè yon bezwen. Si ke nou prale nan mache, nou prale nan sipèmakèt, si ke nou pral vwayaje, nou dwe itilize mask lan. E yn fwa ke ou an konvèsasyon dirèk avèk yon moun, ou dwe itilize mask lan tou. Ok, ou prale legliz, depi ke se nan foul moun ou prale, kote gen 2, 3 moun, ou dwe itilize mask lan. Ann al gade ki lè tou ou dwe itilize mask lan. Nòmalman, si tout fwa ke ou lakay ou, ou pap fè anyen. Ok, nou dwe respekte distans e 2 mèt lan, si gen plizyè moun nan kay lan, bagay sa yo. Gen yon fason ke nou dwe ye, yon fason donk pou nou pa, kòmsi, si youn gen maladi an, pou youn pa kontamine lòt. Men, sa pa vle di pou otan pou nou mete mas lè nou lakay nou. Paske nou dwe pran moman sa yo pou nou respire, paske nou pap fè kontak avèk lòt moun nan lari ki kapab gen maladi an, ki kapab ba nou maladi an. Nou dwe rete trankil lakay nou pou nou respire nòmalman. Se konsa tou, ou gen dwa soti ou nan yon andwa se sèl ou menm ki la, ou gen dwa soti ou al pran yon moman de refleksyon anba yon pye bwa ou di mwens e sou yon montay. Ou dwe kòmsi rete nòmalman san mas nan vizaj ou pou kapab respire kantite de lè ke ou dwe respire a paske kò a bezwen l. Ok. M panse ke se moman sa yo ou kapab itilize mas lan. Alò mwen te fè videyo sa yon fason donk pou m vin pale nou de kèk bagay swivan de eksperyans mwen e de sa tou e de kanmarad ki se doktè ke m toujou ap kominike ansanm avèk yo e swivan de mas lan e Yo vrèman te pataje de bòn ide ansanm avèk mwen yon fason donk pou m te kapab pote bèl ti videyo sa pou nou, pou nou te kapab an konesans de sa. E pa bliye, mas la kapab ba nou maladi, e gen plizyè lòt maladi donk e ke m gen pou m pale nou de yo pi devan. Men pa bliye apoksi selebwal lan se li menm ki te pi enpòtan pou mwen nan moman sa paske se mank de oksijèn de lè ki rann ke yon moun kapab atrape maladi sa e lè w atrape maladi sa e ou vin gen yon mank de sikilasyon de san nan sèvo w bagay sa yo donk se sak fè ke mwen te pote ide sa yo pou nou. Alò jiskavan mwen ale, mwen di mèsi ak tout moun ki pran le swen mete yon like anba videyo a e ki gade videyo a nan tout entegralite l. Alò, m ap swete ke nou kontinye fè travay la, ede m pataje videyo a. E si w potko abòne ak chanèl la, w ap wè yon ti ba wouj ki ekri subscribe selon lang li ye a, li kapab subscribit oubyen li kapab s'inscrire oubyen s'abonner, peze l epi aktive klòch notifikasyon nan 3 ou wè a nan sa ki anlè nèt la, wap peze l e wap aktive ti klòch la yon fason donk pou pa pèdi oken lòt videyo ke m pral lage. Mèsi anpil, se te zanmi w Ernso François sou kanal Ernso Motivation. Mwen renmen nou anpil, nap kwaze pou yon lòt videyo pa twò lontan.